M ta renmen wè pèp la tounen sou Channmas al flannen, mache alèz devan palè, al chita nan tribin tande konsè. M ta renmen wè moun, anpil moun ap flannen sou gran ri Pòtoprens, al flannen jouk Maryani sou wout Kafou. M ta renmen wè jèn yo nan Bisantnè al woule paten monte bekàn, timoun al manje krèm pistach ak pòpkòn. M ta renmen wè moun, anpil moun, nan tout lari, vwazin al kay vwazen san kè sote, mesye yo ap jwe zo dekabès ak 4 3 7 tèt frèt. M ta renmen wè timoun ap tire plidetwal nan syèl kapital kou nan pwovens, jwe mab pench ak oslè, al benyen larivyè, al nan lanmè. M ta renmen wè elèv ak etidyan ap bat bèt nan lari, prepare egzamen anba poto limyè byen klere. M ta renmen wè chofè, machann pran lari byen bonè, san kè sote, san krenn kidnapè ak vòlè. M ta renmen wè travayè ouvriyèz leve depi 5 è al pran kafe sou bèlè bwa kasan nan gode emaye avan yo kòmanse travay. M ta renmen wè Ayiti ap reviv. M ta renmen wè lespwa ap boujonnen sou tout tèt kay tankou flè dizè k ap leve sou lantouray. Peyi a pèdi lòlòy li, li fè nwa gwo jounen, moun ap mache tèt anba tankou zonbi nan yon vil simityè. Kote pè ak pastè, kote save yo, ginen yo? Ayiti bezwen benediksyon. Tanpri, pale ak zansèt yo, mande yo limyè pou klere chimen pou bati yon lòt demen. M anvi wè yon lòt peyi. M anvi wè Ayiti tounen Ayiti cheri. Peyi sa a, nou ka rebati l ansanm. Ann kòmanse ane sa a menm. Bòn ane 2021.